pibliye videyo m avè w. M ap rele w nan leta pou vyolasyon de kò prive. Paske w pa ka monte rezo sosyo, ou se meyè kliyan Bondye fè e ou menm ki vin pale pawòl la m pa t vle di moun sa. Ou mèt pale, ou mèt voye vant ou. Lè fini wa di e mwen ka vili w. Wa di e mwen ka vili w Janmsotba. Gade sa w fè. M te Sendomeng byen pwòp ou se meyè kliyan mwen w konn ban m kòb. Men kounya la ou di konsa ke e pwostitisyon m ta fè. Se pou w konnen tou w te best kliyan m nan Sendomeng. Èske w tande pawòl yon kliyan? Si nan imigrasyon misye di konsa, yo te manke tiyel pou masisi Repiblik Dominikèn, pandan manti misye se pwostitisyon ke l tap fè. E pou di ou k te kliyan m. Se pwostitisyon misye tap fè tout videyo yo la. Yo nan men w konfidansyalite. Si w fin videyo sa yo misye fini nan peyi sa. A men lage yo. Lage yo. Sa se fini wi menn. Pibliye videyo m avè w. M ap rele w nan leta pou vyolasyon de kò prive. Paske w pa ka monte rezo sosyo, ou se meyè kliyan Bondye fè e ou menm ki vin pale pawòl la m pa t vle di moun sa. Ou mèt pale, ou mèt voye vant ou. Lè fini wa di e mwen ka vili w. Wa di e mwen ka vili w Janmsotba. Gade sa w fè.